Bondye. Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Kote foto? Kote foto? M gen pi bèl foto pase w sou telefòn mwen an. Ou pa wè? M pral montre w. M gen pi bèl foto ke ou. Ou gen foto sa yo? Wi, wi, m gen pi bèl foto pase w. Gade yon foto nou, gade. Ah, m di w m gen pi bèl foto pase w. Ki kote w ale w fè bèl foto si m pa mennen w sòti? M gen pi bèl foto pase w sou telefòn mwen an. Anben m ba w legen. Pase fanm, fanm toujou panse pi bèl pase tout moun. Lalo, foto m yo pi bèl ke pa w la. Ok, ok. Ou gen. Pandan de sa, ann kite fè ti kou lapriyè. E cheve sa k nan tèt mwen an, m p ap retire l. Monchè, cheve a bèl toujou menn, sa w bezwen? Non, li prèske, li gen yon mwa nan tèt mwen, m vle kòmsi pou m chanje l, pou m repenyen, m bezwen fè zong mwen, tout bagay. M sonje m te pale ansanm avè w, m te di w m poko gen kòb, e pa vre? Non, e pa de kesyon poko gen kòb, men m bezwen penyen, m bezwen fè zong mwen, m bezwen penyen, m bezwen fè zong mwen. Maldita e channel dyab sa yo. Gade yon pawòl mesye. Retounen nan kòb ou tande. Yeah. Non, pa gen bagay sa cheri. Fò m penyen, fò m fè zong mwen. Antoulèka, fè ma, fò menaj mwen vre. Jan de maldita e channel dyab sa yo. Kon ou avè yo, ou pa konn sa w bezwen. Poukisa m ansanm avè w la? Si cheve m lèd, ou pa ka wè cheve m lèd. Si zong mwen lèd, ou pa ka wè zong mwen lèd pou m fè zong mwen. Men poukisa m oblije avè w la menm? Enben cheri, ou konnen. M jis ap fè blag. Ou konnen m renmen w. Ou konprann? Wi, m konnen w renmen m, men cheri fò w voye m nan salon pou m fè cheve m. Fò w voye m nan salon pou m penyen, pou m fè zong mwen. M pa, m konnen w renmen m, se pou renmen m konnen w renmen m. Sa m ta fè la? Tout fason, m ap voye w nan salon cheri, m ap voye w nan salon. Si w ap voye m nan salon cheri, fò w di m kilè w ap voye m nan salon an. M gen yon kòb nan men Rony G. M pral tcheke misye pou l ban m kòb la. Depi kòb la, depi l ban m kòb la, m ap mennen w nan salon mèt jodi a la menm. Wi, men w ap mennen m nan salon jodi a? Wi, depi l ban m kòb la menm jodi a menm m ap ba ou. Men antoulèka fò w konnen w p ap vin ban m yon 1000 pèso pou panse m pral fè zong mwen, m pral penyen non. Mesye, konbyen salon peye isi? Kòman sa? Pou yo fè yon ti zong, yon ti pakèt zong, 10 dwèt, 10 dwèt, dwèt ou gen wi. Si yo chak ap fè chak a 50 goud, 50 goud. Li pa ka, li fè tout, li pa ka fè tout 50 goud non. Gade bobo. Wagye paa mentumi nanso. Ɛduru fie na bɛka news na bɛhyehyɛ me because wɔn a certain questions ne sɛ wɔn ahwɛ sɛ university bi na wɔn na kɔyɛ edi ɛhobɔ buroni obi. Li te 700 goud li ye, si l pa long, si l long e 800 pèso li ye. Sa vle di tout la an tou pou 800 pèso? Klalo, epi pye m pa ladan l, sèlman menm ki pou 800 pèso. E konbe, e konbe bay e ti pakèt, ti pakèt e bay sa k nan tèt ou la koute? Kisa cheri? Ti pake alonj yo konbyen yo vann? E 100 goud ti pake alonj yo vann wi. E y ap peye w ankò, si w achte l 100 goud, chòk men a 100 goud ankò y ap peye l pou peye l. Vakabon mele. Mete an plas. Oh! Bon isit m pè nèg isit. Oh, epi lè nou wè fanm nan lari, kanpe fanm, Kaka voye konnen nou pap depanse cheri. Vakabon mele. Pou m ta pa peye ti pakèt bagay la tche bourik sa yo. Yo koupe tche bourik ki byen swa yo kounya tout pa fè cheri bagay. Y ap peye w li ankò yo tou konte l a 100 pèso. Si w gen 5000 y ap peye w pou 500. Vakabon mele. Klalo. Kounya la pou m ta bay nan 500 miltipliye pa 8, 800. Mwen bay m tande ki lirik konsa pou met nan zong tout bagay sa yo. Anben poukisa nou pran fanm? Pa konnen si tout bagay sa yo tèlman bay, bay, bay nan. Kòman ou pat konnen cheri, ou pat gentan konnen depi w gen fanm, fò l penyen, fò l fè zong li. Mwen pale twòp. Pa konn kòman m te kote m. Ou gentan konnen depi w gen fanm, fò l penyen, fò l fè, anben ou pa fè mennaj ou plezi. Kote m te soti m te nan madjita. Wap toujou wè mennaj moun bèl, ou menm mennaj ou pa bèl. Dja, koupe. Kaka voye sou mwen tande. Si w se yon moun k ap kouri monte, kouri desann sou nèt la, ebyen kanpe la m gen bon nouvèl pou ou. Èske ou te konnen ansanm avèk telefòn ki nan men w ou ka met bon lajan nan pòch ou? Non ou pa t konnen, ebyen m vini ansanm avèk nouvèl la pou ou jodi a. Mwen gen yon konpayi ameriken ke m ap itilize nan moman la ki vrèman bay de jèn opòtinite pou gen pwòp biznis ou lakay ou ansanm avèk telefòn ou san ke ou pa soti nan lari al travay ansanm avèk moun pou moun ap rele nan tèt ou, ou pral santi w malalèz. E si ou bezwen gentan nan finans ou tou, Ebyen, ansanm avèk opòtinite sa mwen menm ke m pral ba ou an, w ap gen tan pou fanmi w, w ap gen tan pou madanm ou, w ap gen tan pou pitit ou, w ap gen tan pou zanmi w. N ap ba ou fòmasyon gratis, n ap ba ou de estrateji ou menm pou w itilize pou w travay biznis ou pou w fè bon siksè ladan l. Ebyen, si toutfwa ke sa enterese w, tape mwen vle anba videyo an, mwen menm m ap prive w. Oubyen ekri m nan nimewo sa ki se 8 49 458 80 07 pou m ka ede w lanse biznis ou an jodi a menm. Pa bliye lè ke ou lanse w nan biznis lan, ou pa pou kò w. Ou gen yon ekip ki ansanm avè w, ki kanpe ansanm avè w nan whatever sa ke ou te ka ladann nan. Ekri m jodi a la menm pou m ka ede w.